Tout moun bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Jodi a la nou ansanm avèk L'Homme Épée ki pral di nou, nou wè l nan lakou Sodo. Kisa sa vle di pou li jodi a nou wè w lakay Vyèj Mirak, kisa sa vle di pou ou? Mwen rive lakay Vyèj Mirak, premye fwa nan lavi mwen, sou 54 an m gen sou tè a, se pou m pote yon mesaj trè espesifik. Se libere pou peyi a libere. Si pou nou libere peyi a, se tout espri yo ki dwe fè sa yo dwe fè. Pa gen espri ki pou ba nou mato, ki pou ba nou mansonj, ki pou kolonize lespri nou. Vyèj mirak se ewopeyen yo ki vin avè nou. Nou menm nou sot ann Afrik avèk afè pa nou. Mwen vin di Lavyèj, si w jis, si w se manman, manman Jezi, w ap entèsede pou moun sa yo, ou pral entèsede pou peyi a ka delivre. E peyi a k pou delivre. Si peyi a pa delivre, moun sa yo k ap mande bagay pèsonèl, kay, viza, bagay sa yo e rans. Nou pa bezwen viza pou n al kay blan, paske peyi nou ap bon. Se peyi nou k pou bon. Mwen wè moun k ap mande viza, k ap mande tout bagay anlè a, mwen di Lavyèj, e pou mete pantalèt ou nan mouda w pou w vini pou delivre peyi a. W ap delivre peyi a, w ap mache pran Madan Lalime, anbasadè fransè, kanadyen, BINUH avèk Core Group k ap simaye zam yo, enben lè sa a, w ava pran yo, w ap flanke yo devan bawon, lè sa a w ap vin montre m w ap fè yon travay la. Mwen vin la, mwen di Lavyèj, pa kòmandman, pa pa siplikasyon, m pa vin mande Lavyèj, m vin kòmande Lavyèj, paske espri k avè m nan, li pi fò ke Lavyèj. M klè, li klè, paske moun p ap rantre la pou vin blasfeme, Lavyèj ap pete kou. Depi w pale mal la, Lavyèj ap manje w wi, si w pa kapab pale jan pou pale. Mwen menm, depi Lavyèj parèt la, fò l wè se yon granmoun ki parèt nan lakou a, e nan lakay li m ye. M pa ta ka nan lakou Lavyèj mirak, pou Lavyèj mirak pa ta gen pouvwa sou mwen. Non, mwen menm, e mwen k kòmande Lavyèj la, mwen di l, se pou peyi a m vin pou goumen, vin swiv mwen pou n al nan batay. Nan batay nou prale a, pa gen rans! Mwen menm mwen dèyè anbasadè kanadyen BINUH pou m pran yo. Epi, Ayiti ap delivre, lagras ap vin pou tout moun, lè sa a n ap viv lafwa nou san mizè. Tout moun ki la yo, se kui k nan men yo, se grangou k nan men yo. Yo pa bezwen pè, moun ki pa ka konprann mwen yo, mwen konprann yo pa ka konprann. Men sa k avè m nan, m pa gen pèdi, m ap mache nan tout fèt chanpèt yo pou m di. Dènye moun ou wè m al wè yo, lè m al wè Lanmò 100 jou, m al wè Babekyou, m al wè Izo, m al wè moun sa yo, sa e ti bandi yo ye. Paske peyi a e pa yo menm ki bloke l. Moun ki bloke peyi a, yo rele l Eric Stromayer, anbasadè ameriken, Madan Lalime, se yo menm ki nan kominote entènasyonal, se yo ki distribiye zam. Bon, bon m gon grenn plen tankou m. E pou yo avanse si yo kapab, se bandi sa yo m te wè avan. Donk, jou bandi sa yo, m ap pran tèt yo, e m klè. Eric Stromayer madan Lalime sou tè sa yap mouri lèm pran tèt yo e sa ke map chache tout lwa yo map di swiv mwen poum pran tèt yo yap kite peyi ale nan devlopman paske mwen menm sa nou wè yo la e pa lanmò 100 jou ki ka barem poum pa m pa desann e mòn kabrit manti ou pa gen bagay sa m ka rantre pye ou mache dèyè tout nèg m fè tout nèg al bwè dlo sal nan letan men mwen ou pa ka wèm paske sa ka fèm nan pi fò ke tout nèg. Epi, ban m di w, ou sonje gen yon bagay ki te rele sote, n ap sote anbasad amerikèn sa te rive lwen. Èske w ka esplike lè w pale de sote a, kisa w vle di, paske m pa vle sa rive pi lwen ke sa. Sote anbasad, se te Anèl Belizè ki te di sa. Anèl Belizè te di, n ap sote anbasad. S on nèg ki te genyen bòs li anndan sektè prive ki t ap ba l lajan, ki t ap pran kòb nan menm anbasadè a, t ap ba yo lajan, li t ap di de pawòl, de pwa de mezi. Sa se Anèl Belizè ki te di sa. Mwen Jacquelin Exantus, mwen di epe sa a se pou Granmèt la manje Eric Stromayer avèk Madan Lalime. Mwen asime l e se chak jou m parèt sou anbasad la, mwen leve l. Depi yo gen grenn, se pou yo fè konbinezon pou yo di, Etenn souf mwen si yo kapab. Si yo kapab. Men sa a ka manje Joe Biden kounye a. Sa a ka manje Madan Lalime kounye a. Paske se li ki mèt syèl la, mèt tè a, mèt dlo, mèt van, mèt dife. Se pa Joe Biden mwen ka pè sou tè sa a. Ou tande? Mwen di l pou yn ènyèm fwa. Se pa Joe Biden ke m ka pè, se pa Madan Lalime ke m ka pè. Misyon pa m nan se pou libere peyi a, fè fas. Et nefas, jou a poko rive, men toutotan yon nèg pa ka etenn souf mwen, konnen jou a la. Jou a la e jou a ap rive kanmenm, kanmenm e kanmenm. Donk, e pa fou m fou, paske m ap eksplike nou, lè yon moun pa konprann, nan sa l pa konprann nan, li ti di, moun sa fou. Yo te di Noye fou. Yo te di Jozye fou. Yo te di Jan Batis fou. Yo te di Jezi fou. Y ap di m fou, e sa pa enterese m. Moun yo se konprann yo p ap konprann. Men batay m ap fè a, pèsonn moun pa ka oze rive nan lakou Lavyèj la pou di Lavyèj swiv li. Pa gen pèsonn moun ki ka oze fè sa la. Lavyèj ap manje w e l ap manje w. Sof mwen Lavyèj pa ka manje la paske mwen k kòmande Lavyèj. Ou pa wè? M leve l sou Lavyèj san pwoblèm. M leve l sou Lavyèj, m di Lavyèj mwen kòmande w. Anbasad ameriken an. Èske w panse sa yo se yon obstak pou peyi Dayiti? Fondamantalman se yo k obstak la. Paske se anbasadè ameriken, Madan Lalime ki mete sa w wè yo la. Tout ti sa w wè aprè yo, Ariel, Aristide, Youri, Lambert, tout sa yo, se ti restavèk anbasadè yo. Donk lè n libere peyi a par le haut, lè sa a Boulos, tout lòt moun sa yo ki nan laboujwazi a, y ap mache. Donk batay nou an se yon batay mistik ke l ye. Mwen menm mwen klèman m ap di tout moun, tout sa k pi gwo pase m yo montre m yo. Paske depi w pi gwo pase m w ap ka domine m. Men yo tout se ti piti yo ye. Mwen Jacquelin Exantus, m pa pè ni pwazon, ni bal, ni zonbi, ni lanmè monte m pa gen. M fout pi wo ke tout bagay sa yo. Batay m ap fè a se anwo k avè m, m ap chache alye yo ki gen ogou, ki gen feray, ki gen danbalala, swiv mwen. Nou prale. Vyèj Mari, Vyèj Mirak, swiv mwen. M pral nan Zafolè, m ap di swiv mwen, paske batay la e peyi a pou l delivre. Pa gen okenn sen k ap vin ranse sou teritwa Desalin nan, toutotan ke w pa mache pou gouvène, libere peyi a. Ou konprann? E mwen m vin la, m vin di Vyèj Mirak, m pa nan rans, m nan espas ou, ou gen fanm, chire sou mwen, pete fyèl mwen si w kapab. Donk, paske se peyi a m mande w pou w libere, swiv mwen pou w libere peyi a. E la m prale. Ok. Exantus, nou wè w avèk epe, tout kote w pase, w pase avèk epe. Gran gason ki la. Avan m rive sou epe a, m wè yon mouchwa wouj, m wè yon mouchwa nwa. Sa se mouchwa Desalin nan. Desalin te gen 2 koulè drapo l te bay. Se nwa e wouj. Nwa e wouj la te gen yon sans pou Desalin. Sa l te rele l Ogoun Feray, mèt baryè, se li ki gen fòs. Sa l te rele l Bawon Sanmdi, se pou Desalin li te gen fòs sa. Mwen menm kòm se li l te ban m pou drapo m, mwen mete l nan do m, epi Ogoun Feray la ap swiv mwen, Danbala ap swiv mwen, tout fòs Desalin yo dèyè do m. Paske mwen menm gran espri pa m nan, se an Jezi de Nazarèt ke m kanpe la epi m fini. M baleye tout moun, paske Lavyèj ap rele Jezi, mwen menm se an Jezi ke m parèt dirèkteman, m konekte, sa ta vle di m devan. Donk, se nan sans sa m parèt la. M pa vin goumen ak pèsonn moun, m vin chache amoni pou n ale nan wout. Ok, ou bay esplikasyon de mouchwa yo la. E epe a, epe a vle di kisa? Epe a, se tèt kannannan k pa konn sa. Epe, se premye zam mistik. Tout vodouyizan k la, ki bezwen metwonize yo, m ap fout yo yon epe. Epe a, se menm zam yo rele, yo konn rele ogou feray la. Anben, Jezi de Nazarèt, nan Jenèz 3 vèsè 24, li di sa epe a. 395 fwa, mo sa parèt nan Labib. Aprè Jezi, se mo sa k parèt plis, epe. Anben, epe a se yon senbòl ki li ye pou moun ka wè lè m la. M pa vin avè l pou m fè wè non, pou yo wè m. E pou moun ka wè m epe a ye. Anben, epe a gen senbòl mistik li. E sa k fè pèsonn moun la, reyonnman epe a p ap kite pèsonn moun pran lwa. Pèsonn moun. E yon moun ki vle pran lwa, vini la m ap fè l pran lwa. Depi l konn pran lwa, m ap fè l pran lwa, w a wè jan l pran lwa. E mwen k ap fè l pran lwa paske lwa l ap pran l, epi lwa ap parèt nan sans mwen. Paske e nan batay n ap fè, tout lwa k avè m yo, yo ka parèt ogou feray sitou. Ogou feray la ka fè l danse nan tèt yon moun, paske se lwa sa a ki anndan sa a, e mwen dèyè l dèyè do m, paske se an Jezi de Nazarèt, tout lwa yo se anwo yo soti. Fòs la se anwo. Tout moun ki gen la se anwo k bay tout moun. Tout moun la se frè nou ye. Nou moun pa vin goumen. M ap vin di yo sa pou m pa nan goumen, paske se Jezi de Nazarèt, mèt syèl la, mèt tè a, mèt dlo, mèt van, ki se yon gran mesaje. Men gran Yawe ki kreye syèl, ki kreye tè, kreye dlo, se li k ba nou tout enèji. Nou pa bezwen goumen. M pa vin goumen ak pèsonn. M di e frè m yo ye, tout moun yo e frè m yo ye. Donk nou prale pou liberasyon nasyonal la. M ap kanalize enèji yo pou n ale nan devlopman nasyonal. Ok. Bon, m gon bagay m ap prale trè klè ansanm avè w. M wè w te gen yon pakèt demach ou t ap fè bò kote bandi yo. La kounye a la, m wè ou pase yon lòt faz. Èske w panse travay ou t ap fè bò kote bandi yo, li boukle ou sinon? M ap eksplike. Bandi pou mwen menm men kisa l vle di. Bandi vle di moun ki mennen nou la yo. Moun ki mennen nou la yo, yo se legliz katolik avèk kardinal la, pè monseyè, premye bandi sa yo m te wè yo. Dezyèm gwoup bandi yo se te pastè yo ki soti avèk ti bout ble May moulen ak pwa aletranje, mwen nan federasyon pwotestan, dayè kretyen m ye. M konn tout. M ale jwenn tout lòt ti pou la Nouvèl Ayiti. Nou pa bezwen pè anbasad amerikèn. Ayerans! Ayerans! N ap genyen konba paske Desalin te genyen l. Ak sa, Manman Vyèj Mirak ap swiv nou, nou pral avèk batay la. Ok, la m panse se dènye kesyon n ap poze w. Ou di ou pral desann, ou pale de Sentàn, ou pale de yon pakèt vyèj ou gen pou w ale. Sa vle, la m deja wè w nan toune pelerin. Mwen nan toune menm. Mwen nan toune pou m pale avèk tout, pou m di yo men ki kote mwen prale. M pa vin pral fè demann non. M pral Ansafolè, m pral jwenn Grenn Sentàn, m ap di Grenn Sentàn, swiv mwen, men kote m prale. E fòs la m ap chache dèyè do m pou y ale. Paske e mwen ki pi gran. M pi gran pase tout. Ebyen ok, RDI remèsye w paske le fèt ke w te fè Mèsi, se yon plezi. A tout moun, 34 34 93 07. Sa se nimewo nèg epe a, 34 34 93 07. M ap priye pou nou tout, pou n ka wè nouvèl Ayiti a. Mèsi. Ebyen ok, dakò, mèsi, se te yon pwoblèm. Mèsi. La, nou te ansanm avèk nèg epe a ki t ap esplike nou kòman sa te ye e poukisa l te vini nan la Vyèj Mari jodi a. Ok.